Encore une autre fois, bienvenue dans le journal Tout Haïtien connecté. Foucault et amis Pao Marcus qui a présenté l'édition Sila. Bonjour Marcus, comment va la vie Bonjour Foucault, bonjour à tout le monde qui est déjà en bas live là, qui vient prendre des informations, qui vient prendre des commentaires qui sur quelques points qui une actualité, qui essentiellement concerné, haïtien Haïtiens qui vivent en Haïti, qui diaspora. Encore une autre fois, bienvenue tout le monde. Gro nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte, ne pot kote ou ye, depi ou se haisyen ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fouko. Yel Sa te di sa, e puis li sotira pa, e jusqu'a presan, kesyon 100 milyon goudlar ete et flou. Me, mm -hmm. sa ki bien detaye, se kesyon ti kat. Ti kat kredi ya, 20 mil dolar, li kle pa ge dout nan sa. Mm -hmm. Ma problem geye, Jéral Gilles, ki te fe konen, se pa de 20 mil, me se te pito 13 mil. Tadiske, nan rapo yel sese ya, li di, Se 20.000 dola. E nan men mwa po sa, la yo gade koman depanse yo fet, ge deneg, la yo tande ge anket kap mene, yo kouri fason yo tap depanse, e pi ap gade koman yo kapab rambouse l'ajan, la paske yo pat ge sa nan, nan agenda yo pou remet l'ajan la yo fin depanse, se te Raoul ki tap... remete kob sou kont l'ampouyo a chak fwa l'vid, epi kredi wap monte, wap pren se kon sa baye. Alon ti peyi sa papa. Ou pape travay, epi wap fe la jan Marcus. Bon, jou yon pa avanse, jounen jodi, ya nou kat, mm -hmm. kat oktobre 2024, rete selman 3 ajou pou 7 rive, e selon sa ki te siye, se ke Edgar Leblanc ta suppose remplase, e moun ki ta pou remplase la, se ke non le site, nan kesyon korupsyon. Marcus, sa so ta di le pep sou dosye sa? Bon, pou e ba enan se ke alofan m di moun yo ke ma te yon mte le ve m bat bat ou interese a pale de CPT pou ki sa poske e lom gade sa ka pase nan pon sonde e tout ma te yon gen magistra pon sonde a ka di me kante te moun ki mouri e sou e se jan moun yo mouri an se kom si m da djou L'État a abandonné mon puisque et chef gang luxon l'Ukraine monsieur, toujours dit ça va le faire. Monsieur dit depuis quelques temps, mais ça va le faire. Là, il faut un massacre, monsieur dit ça même. Et monsieur, je moyen vois fait. Pas aucune autorité qui t'est empêchée que le fait. N'est-ce que nous connaissons dans ça Il pas je ne peux pas prévoir un. Des fois, qui a dit qu'il diriger, si on pas ne peux pas prévoir, puisque monde qui a dirigé, il faut prévoir. Oui, diriger, c'est prévoir. Et ça, et y e, a légal ça, l'égalité. Toujours tant que pompier, là, toute bagarre fin finit et puis il n'y pas avec l'eau, il n'y pas tant la police avec Jérofa, et puis il gérer gérer ça, gérer. Et des fois, il faut qui qui s'accrée pour gérer, puisque, automatiquement, il vient faire le crime dans le il Il connaît que l'État ne va pas empêcher de faire ça. Donc ça, il extrêmement triste. E sa montre nou nan ki, ki nivou ke nou plus interese a rezout de problem politik mm -hmm. ke problem fondamental pepla. Bweske sur yon nan rezon ke fe ke an pat fête, yon pat get an empeshe sa fet, alo otorite ou pa empeshe sa fet, se poske an pil nan moun yo garikoni tou. Lap gade ki sa sepete pral fe, sepete ap gade ki sa garikoni ap fe. Donk, de pat si sa yon nan batay pou kon ki eskap gen ren pouvoi riyelman, penan ke populasyon ap mouri, penan ke gen yon Louis Sabinader ki anonsè ke jiska 10.000 Haitien ap depote chak semen, loga di nan 5 semen kapap gen 50.000 Haitien, e loga di katite moun kap mouri, ou gen l'impression ke ne yo ap dirije pou tèt yo pa pou populasyon an. Piske mm. se moun ki an difikultè an Republik Dominikèn ki bezwen ke l'Etat vin preyo an chaj. Se moun ki nan rej l'Atibonit, tout l'Atibonit nan et map reponsande seman, ki bezwen ke l'Etat li men li bayo proteksyon. Donk, o liyo bou neg yo, chita sou problem fondamental. Sa, jodi a la ki se sekurite ya, pa gen dè problem fondamental. Pa gen trwa problem fondamental. Jodi a gen an gren priorite, se sekurite ya pou l'Etat retabli. E sa fe an pil tem ap pale de sa, mwen wè lè Republike Dominikèn ap fe reynyon Konseye Nasional de Sekurite et de Défense. Mwen de kote Haiti li mèm pa rapport avèk sa, eske lgon institisyon ki la, eske le gon organ permanent ki la tout ki pou reflechi sou problem insekurite ya. Mwen bas yo gen garanti ke se te gon organ kon sa ka preflechi, tap gen te gon repons oube te ka, ka empeshe ke sa kpet sa vi an fèt. Yo te ka empeshe ke l fèt. Bon, bref, malourezman li fèt, li fèt net, men nou oblije vore sempati nou pou moun sa yo, e nou kompren nou le ya, e nou kompren tout ke se l'Etat ki abadou ne moun yo, e si negi si te gen nen an figyo, yo tout tabarange yo la, yo o mwen, ne seras ke pou la form, e depeshe yo la pou yo ranyo sou la liyo kom responsablita. Mba wè gwa ikoni Ramo, e di ke, yap pou helikopter pou yo desen nan ponsan de, de jodi, ala pou yo montreman diyo kese yo, ke yo kleta. Na tout peyi se yo wè sa fèt, magistra, tout otorite lokal yo, otorite sentral, tap debake, Pour y un signal. Est-ce que c'est parce que, pensons-nous, l'hôpital général pour faire show-off, qui fait n'est tout débat qui est là pour dire est que l'État présent? Est-ce que c'est parce que, et c'est pas la par les nationaliers, pour montrer avec l'international que y a dirigé au bagage? Donc, est-ce que y'a obtenu que ce bilan passé à 150 200 personnes pour faire une démonstration et montrer que l'État est présent? Donc, n'est-ce pas intéressé à ça? N'est-ce est-ce que c'est CPTA qui a fait raison Est-ce que c'est Primature qui a raison Donc, problème mieux, vraiment, en pile. Maintenant, pour faire CPTA, depuis que l'on a commencé à faire émission 1, nous déposons une grande question à CPTA. Est-ce que Jean-Lié, là, faire élection? Qu a, la question, a fait l'élection Depuis qu'il a répondu à une question, il a été Jean-Lié. Depuis qu'il n'a pas répondu à une question, que l'a les il a retiré ça pour le retirer et arrêté avec ça pour pour l'avancer. Parce qu'il n'y a aucun gens pour CPTA a font une élection qui est bon avec Gérald Gilles, avec Smith Augustin, avec Emmanuel Vertiller et Negue Konsa. Si Nego était là, c'était un fait passé. Nego connaît que pas aucun gens pour l'élection faite avec lui. Pour le bon, pour ne pas générer crise, pendant que vous la Donc si Nego si si a un minimum gêne, on petit gêne. Si Nego a un minimum, si Negue a respecté le pays, de par lui même il supposé retirer parce qu'on connaît. Pas aucun avenir. E sepete a genye avèk yo. Bakon kon, kon mè ou pral fè, eskè apre ta kat. Bakon kon, kon mè ou pral fè, eskè apre plase neg yo. Mè neg sa yo ki gen non yo site, mba bezè kon si neg yo te koupa boupa, mba mèm fè referans avèk rapor akèm li. Rapor apè tro important pou mwen. Le fèt simplement ke non neg sa yo site, e sepè ou tout, se kè neg yo kon devwa moral pou yo wetire koyo e kite prosesus politik la avansè. San tache, bon, Nou di sot a chaso parol, men yo di ya bagan yon di sou Leslie Voltaire, bagan yon di sou Edgar Le Blanc Fils, bagan yon di sou Fridjian jusqu'a prezant, bagan yon di sou l'ot konseyye. Men se sou to a moun zayou. Dok, fok ne gyo kompran ke si bago ken a venir ansama vek yo poske nou e Claude Joseph kampilman de yon raje fol remplase Smith-Augustin, se poske lou konen pi devan, yo wazil te responsabou De kriz kapal kreye apreya Paske hmm. Donc, e Donc, si konsa, l pat replase Smith-Augustin Dok se sa ba ela yi Dok si sepe te akone l ka avanse kon sa Abyen hmm. kwa l avanse kon sa Men kone se tank ap perdi E map mande eske n pa privon kote E Edgar Leblanc hmm. E Gaikoni Ap demisyone Map mande eske Gaikoni Pa privon kote Kote l ap demisyone Edgar Leblanc ap demisyone Niko se anko A ni premier ministre encore et c'est mon intérimaires qui pral le gagner nous pral repartir encore pour une autre transition parce que les n'est ne sont pas capable de résoudre le problème Regardez ça qui là gang continue à bailler des filles pendant que on a célébré 100 jours ou dit 100 jours yo, ou pas comme premier ministre gagne satisfaction beaucoup n'a pendant on dit une satisfaction regardez ça qui dans le pendant que a été là Aske fon babli e ke nou sou etat di urjans toujou la. Eh? Gade sak rive nan pon sondi. Gade tout sak ap pase nan peyi ya penan ke ge etat di urjans. Mm -hmm. Penan ke ou ti ke sanjou pou ala ou bat vwa pou bote tou. Penan kou tab goumen pou ala nan Assemble General Nations Uni. Men sak ap pase. Sablezi. Mm -hmm. Soa ou bagen volonte pou rezout problem nan. Soa ou pa kapab rezout problem nan. E moun men mab gade m plus we ke gare koni. Pa kapab rezout problem nan. ke se volantil bagay. Mba se kelko so sa moun ki aisyen, menm sou se ou pivolo kom aisyen, ki nan tet l'Etat. Mba se kanmenm kom aisyen, ou ta remen kiton bagay, ou ta remen fon bagay. Menm si nan 100 dolar ki gen pou fe bagay la, ou pot 70, men 30 dolar, ou ta kapap vle fon bagay ansama vek li. Ma, la, sa se benefis ke mba ou bon moun ki di yo se aisyen. Menm si magre, sou nan posisyon sa la gen mwa ayen, e ki ou, ou pa fe ayen, pou mwen menm, Ou pa ka fè rè, se pa wè skou pa avlè. Ba se goun lè ka privè gare koni ap demisyonè. Ba se goun moun moun ka privè Edgar le Blanc Fils tou ka demisyonè. Pe tèt demisyonè pou lè al kandidat ou. On ne sè jamè. On ne sè jamè. E bi ki te konsey lè nan ou. Ki te lè sli volte pou kont li. E bi konsey lè rè yon kont li pa ka fè lèksyon. E bi gouvernement oblige chanjè. E bi sotan de yon nou repati a zè ou. Ou pe tèt ou lè de zan tranzisyon an kon. Ou elè sa a. Ma pik wè nan 2033 foko. Ase msè msè msè. Si ganda a <laughs> e kap jini la. Ase an e pa kler la. Mwen ga ekoni di ke e leta pral bay e repos. Kom si leta son sol bagay. A la pousuit. A la pousuit. A la pousuit. Kom si leta set ton bay la fin pase epi tou lap kuri de e gen. Chak le gen fin fon bagay epi leta ap kuri de gen. Li pa normal. Dok ou di wap diriji. Me ki son kap rivo ala? Bon, si vous ne pas de pêcheur, un gang, fait massacre sur toute une localité, toute une communauté Et vous dire, on Vous vous diriger qui ça Ou vous on fait, on fait qui ça gens qui fait, il faut montrer le café sur le terrain. Donc, je dis à la gars qui sont pas capable de se retirer corps. Parce que après 100 jours, vous ne pouvez pas se raser encore. Après 100 jours, je ne pas quoi les gars qui pas des problèmes, Et peut-être que les gars qui connaissent retournent côté de l'État après 100 jours. Et après 100 jours, il suffisant pour que sous-capable ou pas capable. Après 100 jours. Kler. Donc, vous même un pile de doutes que Gaïkoni a continué. Je information, non? C'est garder, je n'ai pas vu que Gaïkoni a avancé e, là. Et Gaïkoni n'a pas de problème, non, parce qu'elle a démissionné déjà. Démissionner a été plus facile pour lui que avancer. Donc, il y a là. Et comment ça va aller Puisque population la population lui même l'a l'aptone que l'état lui-même lui fait intervention. Koune ala si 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 oui sa parce que ça veut dire que côté la police fait est-ce que c'est est-ce que c'est unité technagressi on va retirer pour <coughs> vous voyez l'autre bon ça parce que faut pas ba tête nous ne peut pas croire nous gain une tag pour intervenir en même temps sur tout territoire paysan. Alors, il Alors faut garder la réalité en face. Pour regarder la réalité. Et quand ça a fait là. Boune yo pas même pas toucher bien. Et bon, et les sa qui sont allés chercher Vinavé, ça va se faire là. Les gens dans policier. la médaille ici, ça va faire. Il n'y a pas qu'un ki qui de, détache ensemble avec un paquet de politiciens. Ça va faire. Pour qui sa yop se sécuriser, les politiciens, ça va se faire Marcus, qu'est-ce sécuriser faut poser cette question. Pour qui ça a sécurisé yo Pour l'argent là qui est dans privé, sécuriser. Pour qui ça là équipe Ansyen premier minis yo ap sekirize, polisye de, de ou, ansyen parlamenter, pou ki sa yo ap sekirize? Men gon, realite tou fukou fon, si fol gen kouraj pou n'dil, mm -hmm. gon, bon polisye ki fina les nan detachman, ne gyon pa lesi nan ou yon detachman. Bon me eksip kon bagay, bon me eksip kon bagay. Lan pren yon polisye ki yon detachman ansam avek, nen el kasi. Vite lan m'esplike ou, ke, pou yo te monte fantom 609, nen el kasi tavel, ge de polisye kan sa mavel. Li fwa konen, nan gouvenman Ariel Anriya, nan chak ministel ge gren ni, nan bakop chef polis la, alo, nan kotej chef polis la, li ge bakop li kareman. Mm -hmm. Ok. Le nou polisye, ki an detachman an sema vek yon politisyen Marcus. E pi politisyen sa nan de zod, e, li te sema vek John Joe, well, li te sema vek uh, neg oposisyon sou si tou. Souvan, politisyen ka pa deside desan al renkontre an sema gang nan. Ki es la pvoye? Se policye ki an detachman. Yon kon lot. E kou nya la, pou policye sa fek, kalite di job sa pou palman te sa, ge la jan l pe yil. Ge de kou kidnap in kap fet tou, polisye ala dan. E jwen bel ti kom. Ki interè polisye sa pral gen, nan tire kout bal pou l tou yegan. Jamè. Mezan mi. Nega an kote, an pil la de ou detache avek go boujwa, negla se la kaye go boujwa lap sekurize, li gen pisine lap benyen, li gen bon, bon avantage lap pe... Joui, kom policye, nek se pap fasil pou epi yo raple pou lal nan intervensyon, pou lal nan fe operasyon. Donk, gen tout sa kom problem, e sak fem di nou ke jodi ya e, gon goup insekurite a son problem justis liye, e nan chen justis nan, gen plizye may, gen juj yo, jodi ya nou an pil juj responsab nan sa niye la, poske gon ban chev gang yo harite, ou men gwo gang yo harite, C'est juste qu'il arrive. Je dis, est-ce que la police là lui-même, elle paraît psychologiquement, est-ce que mm -hmm. économiquement, est-ce qu'elle y a moyen pour ça pour faire la police mettre pied à terre pour la bataille contre la gang mm -hmm. Parce que et être honnête, même les chiffres qui disponibles sur la police pour ne pas faire que gang content. Mais il faut garder la réalité en face de tout. Tellement de policiers qui quittent pays qui fait partie de unité spécialisée. Mm -hmm. Et qui la capitaine Capitaine résidence, capitaine Biden. Claire. Donc gamban nakimi ki yo même c'est il y a rien kakoyo pour y être en détachement. Donc ça veut dire mes police que on là est-ce que police ça li paré pour la pour sécuriser pays ya? Jodi a si gon qui peut-être des motivations, c'est l'armée à oui, mais jodi a là nous c'est pas contre goutte qui a fait recrutement dans l'armée. Pendant que nous gain pile moun y a pimper ba nous tourner sur dans une série de pays qui peut-être aider dans sens ça, nous avons même ouvert pour eux. Et dans ce cas la jodi dis à la Fontaine, cherchez moyens pour nous recruter des mouns, par, par 400, par 500, par 600, pour entrer dans l'armée, oui. Clé. Regardez, nous avons besoin de ces mouns pour former militaire, non? Ukraine, Kler. la Russie, dans moins que 6 si mois, vous avez formé des mouns qui agitent ah, agit coup des militaires normalement, si oui? Dans moins que 6 mois, oui. Au début, vous avez eu là, là. Si depuis le fait il a pris une disposition, mais 100 jours après, au moins dès qu'il dire 90 jours pour nous gagner des militaires qui préparent pour bataille contre gang Bon, il y a déjà. Il y a quelqu'un qui l'a, la, ou ma mais ki ki la formé. Il y a quelqu'un qui n'a pas ça. Nous avons fait ça. Si tu as une volonté pour nous résoudre le livre. Mais, non, non, moment mon gars, il question de force multinationale, la Force multinationale, la a vini. Il hmm. vini, mais il vini, OK. Mais mais y 400 qui à Woy, page materyel, page materyel, page materyel Les Etats-Unis, pap ti debake nan peyi da iti Oui, kounyan, nap gade koman kapap transforme fos la Nap transforme, nap transforme, kounyan se sakap pale Kouyon fin transforme, oui, kounyan la manke efektif Ape di, tout an ton woy wap konte sou moun E se yon nan intervensyon mwen Madame Dominique Dupuis Féapil Apre participasyon nan 79èm Assemble General Nation Zini Marcus. Ouè moun yo ap djou, nou renkontra tel peyi, yo kompre an sityasyon peyi d'Haïti, se pou premier fwa goun fèy de wout, se pou tout bagay net nan peyi ya bar dan yetay yo, se pou premier fwa. Mdjou okay, ke pa ge problem men. Ge gre goun nan peyi d'Haïti, peyi anonsen nou yo apè den nou, se kom si Jean-Madame napè eksplike a Marcus. imedjatman a iti tare le deme maten di, nou bezon ti baye la pou nan avanse ou, yap just fontran se fe bla ou, epi l tombe sou kont nan bla ou. Zè vre? Poden ap mache mande ya, poden ap mache fète nan pase, men kon ekip sitwanyen ki prengajman pou fe kanal, ki si pon nou bayo? Pase se so genan men ou nan? An pa kab reflechi sou moun ki prel ban moun bel tenis Marcus? Sou zon misa ki di ap gade kwa man l ka fète tel bagay pou mwen? Etandiske mm -hmm. tenis kem ge lakay la Se vre ke li pa, li pa nan bon etal Gon kote ki dekale Poum pa degajem chachon ti krezik loup Poum kole neyan Poum kamache m avanse Si m rete mi chita map ten zan mi Kap vo e tenis nef la bon mou, Sa ka rivel pran si mwa El pa doem ni fol pran ton Fol gen mwayan pou lwa mwen mm -hmm. Sa ka rivel gen mwayan tout Mel gon urjos ki, ki, ki pi red pase sa mwen mm -hmm. Mapman deya Dok e... fol tenis E sou pa mè fò ajoute sa, mè lè ap mè de konser nasyonal sekurite ak defanse lan, sepòs ke m konè, ni Gariko ni, ni Edgar Leblanc, nèk yo pa gen tan pou yo panse a baye sa. Fèk si yo pa gen tan pou yo panse a koman yon ap fè sekurite retabli nan peyi ya, kè yo ba yon organ ki la, mè atè mè di sou ak ap reflechi sou sa. Mm -hmm. Jodi a mm -hmm. la kon problem, ou konè kon problem ki pose avèk fòs multinasyonal la, e an mm -hmm. pil nan nou pa, nou pa pose problem za, Conseil de militaires qui t'a dû venir dans la force là, il dit, il n'y a pas qu'à venir dans la force pour ces policiers qui ont dirigé. C'est militaires d'accord, pour C'est policiers qui a dirigé. Et voilà, a Salvador qui dit qu'il prend un engagement pour l'entrer dans la force mm là. -hmm. Salvador lui-même, c'est militaire là, vous voyez. Donc mm -hmm. comment pour ces des policiers qui pourraient diriger les militaires dans la zone de combat, dans la intervention. de mm -hmm. bah, ça a déjà posé un problème. Et problème ça pour résoudre il pas besoin de temps donc nous fait carré perdre du temps nous fait carré perdre du temps qui donc et jodi si a Salvador a venir d'où? côté prison hmm. parce que nous on qui genre le problème par soi-même il y a pas il y a pas tout et puis le gang yo va chercher gang yo arrêter yo président construit en prison pour mettre gang yo dis ça n'a pas le matin côté prison est-ce que au moins pénitencier national pendant le temps vide là, là, nous tout profiter et aménagons nous, eh, nous tout profitons avec un système informatique sous l'île. Nous rentrer tout le monde dans le système net. Chaque monde qui rentre, nous prépare des dossiers pour que ça nous éliminer Ah, pas ça qui passer à là. C'est tout crasé net aux alentours de prison pour mettre des dispositifs, oui. Bon, si vous êtes capable de retirer de prison, on a espace là, tout. Bon, les cas difficiles, y a Exactement, parce que ça prend du temps. Mais, comme on ne sommes pas en bas, eh bien, tout crase les cailloux en bas, et puis placer des dispositifs pour la prison, autour de prison. Ou bien, si nous n'avons pas fait prison, et puis nous décider que nous avons mis base de l'armée là, qu'on fait, qui est un bombe symbolique qui est intéressant. Donc, nous disons que nous avons contre gang, il y a deux choses que nous on fait. Nous ne pouvons pas faire prison, nous ne pouvons pas rénover prison, nous ne pouvons pas faire cimetière. Eh bien, quand nous, arrête, nous yon. Mais yon là. Eh bien, ça veut dire nous ne pouvons pas arrêter, nous ne pouvons pas tout faire, mais après là. Eh bien, Marcus, on quitte ça, attendez. On quitte ça parce que est arrivé sur nos garçons, mais nous ne pas prêts à aller, ça ne peut pas quitter souris, soulever mon nom. Marcus, vous ne pouvez pas toujours trouver des expressions, chaque week-end, si vous avez conduit. Pas boit. Si boit. Pas conduit. Pour qui ça C'est pour ne pas faire accident. Oui. E mi ou ka, ou ka nan machin nou ou pa abouè? Ou pa p konti touè e pou faksida? Ou? Oh. Nou a ponsi deto kesyon. Pou ki sa? Koman sa fè fèt? E eh be, ki te montou an jimaj. An ki te mounou a sema avèk en solit la. Ha? La, me zami. Pa oh. la vèm, gason. Pa la vèm. Pa la vèm. San kou pren de sa la. Sou ap konti ou pa abouè? Sou ap abouè bak ou kapab fè youn? <laughs> e pou vaksinan. Ase la gade me zami. Gade kote maman kembe. Gade kote maman kembe. Pi kola pi. Nè pot katasink ne, pou yale. Kanmem. E nan reme man yami ki fè maman kembe sa? Bon, maman be son asiran sou kote pou lukenbe. Pou lukenbe. Pou lupin pou lupatombe. Lalka touto benedre. Me zami ou? Wo... Me zami. Précaution pas capon, même si ce n'est pas machine ou à monter. Des côtés bralés, il faut être clair. Des côtés ou quem bête, tout faut assurer ou, ou pas mettre la vie ou en danger. Marcus, c'était un plaisir pour nous passer semaine ensemble, pour nous analyser, pour, information pour nous informations des informations. Dernier mot, avant même nous fermer l'édition. Dernier mot, c'est un peu le courage pour nous la et bonner. Préciser, nous nous sonder. Et nous, oui, que l'État, pas qu'on est, nous, oui, et qu'on est que l'État a abandonné. C'est après l'État venu comme la police, comme pompier pour venir éteindre du feu. Et ça a au moins que l'important pour que vous-même constituiez autodéfense, défense, brigade, yo, pour que vous répondiez avec menaces de par vous-même. Parce que l'État, soit il n'a pas de volonté, soit il pas capable, même si moi-même, plus quoi que je ne pas capable. Donc, il sympathie avec tout le monde qui est victime, parce que l'État a abandonné. Et force pour si la Cap Goumet, n'a fait résistance à gang. Yo. e deja fos pou moun, perd moun, là, et, euh, moun suiv, là, ki perdi moun la ti bonit e nou te tre konten anseman vek tout fidel e moun kap suiv an ba live lan e ki joun informasyon komante a kanalize nou chote yo pason moun tre bon weekend malgre tout nou chote yo ki yo rete an form pou ki yo kontinuye suiv tak seksyon 9 ak tout kontenu ke l poste yo Mersi boku, mersi tout moun radevou kase, tale konsa fuyon lot videyo M ramase paket mwen koz abitan pa mize la vil mprali. Me, map kito na bra papa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.